Kote gen ginen, kote gen lwa ap danse tout bon vre. Pa gon moun Okap ki pa konn Mangito Lakoup Lenbe. Pase tout moun ki bezwen bòkò y al la, kounye aktyèlman Ozetazini, ki toujou al Lakoup al fè gwo sakrifis. So ti bòkò rans, foli bòkò, ti bòkò dèyè do manman poze, slow it up. Mwen chwazi pou m sèvi Bondye pandan m soti kote k gen bagay. Paske m wè Bondye pi fò pase tout. Homme de Dieu sa a, aprè 3 zan pèt de san m depanse tout kòb ka doktè, epi m di m pa pral mete remèd bay sou mwen, m pa t vle ap sèvi a remèd bwa nèt, m te enteresant, m t ap fè makak, m te vle ap pran stil Ozetazini, enben m peye sa pandan 3 zan. Epi yon maten, yon vandredi swa nan sèvis, pastè a di, Ey! Sè Tacha, pandan m ap monte desann nan twalèt, m pral chanje. Epi l di, kanpe la. Li di, w geri de maladi w la. Epi depi lè a, san koupe, m pa janm gen san ankò. Sa poko anyen. M te bezwen pitit. Pitit sa w k sot fèt la. Se menm jan sa fèt. M met on ti rad kwoke. Lè w m ap di nou fon bagay nan entènèt. Nou, oh, l ap fè biznis kòb boutèy. Of course m ap fè biznis, men m ap pale de la grandeur de Dieu. Bondye pa bezwen moun pale pou li ogmante fè manti pou li. Nan. Bondye se Bondye. Nèg ki reveye w maten an, slow it up. Nèg ki ba w souf de vi a, moun ki leve w maten lè w pante w fè, oh, e pa l gentan 6 è, e pa l 5 è. Alam nan pa t ka reveye w, se Jezi k reveye w. Kite m di w, li granmoun, li fè sa l vle, m pa bezwen pale pou li, ogmante pou li, di bagay anplis de li, li kapab. Ebyen, mesye sa a, lè m te bezwen yon pitit, m te pran yon rad, m te fè ak de fwa. Paske l di la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. An nou kite sa la paske m pral antre nan detay. Kite m pale avè w. Ou menm mesye ti tonton, ti yanyan ki gen bab la, m tande ki mari madan Pit la. Dayè ou se yon san vègòy, yon san pèsonalite. Ou se yon chyen dòm. Kòman? Lè w gon mòd madanm deraye, devègonde, dekonstwonbe, tout de yo, demantibile, deteste konsa nan men w, ou pa mache fè zen pou li. Premyèman, m pa konnen nou. Ak ki lang m t ap pale avè w? Paske lè w ap pale, ou gon sirèt nan bouch ou, se sou yon bak, ou kanpe sou yon pyebwa, ou tonbe nan yon bak sirèt. M s on moun Miami. Gason ki m la depi lè gason drug dealer ap ekri nimewo telefòn bay fi nan 100 dola guess what mwen voye w lekòl ak kòb la sa vle di lajan pa fè m lajan pa ka achte m m gen Herman Mazard ki dèfen le dèfen regrete de mémoire ki parèt li vini di gadon fanm mesye gadon fanm 5 5 2 mesye. Gad on grenn fanm lè sa m dwat konsa m anfòm konba sa. Epi l lage 50 mil dola devan m. E gen anpil moun Miami ki te ansyen drug dealer sa ki an Ayiti k ap tande m tout kote. J'ai gagné la bataille et je reste avec ma tête haute. Paske nanm mwen avèk lespri m avèk chouchoun mwen pa vandab. M pa pran nenpòt ki. J'aime pas les mawozo. J'aime pas les gros pots. J'aime pas les macarons, les yonyons et les boules citron. Je l'aime pas. Si mari m pa t on enjenyè de son ki t al lekòl, ki gen diplòm an men epi li s on gitaris pwofesyonèl, ki gen studio l an Ayiti, ki gen seri de bagay, on homme de poids, m pa t ap avè l. Papa Gloria, il est un docteur. M renmen moun ki gen titre. M renmen moun ki gen valè. Papa Jeffrey, pitit gason m, li fè jeni mekanik o Kap Ayisyen, la famille Saint Jean. Ki vle di, li t ap gen yon dekalaj pou m ta chwazi w. Je suis grosse, m son, je suis une dame ronde, yon gwo fanm, men m pa yon endikap. Sa vle di m pa gen yon men koupe ni yon pye koupe. La grosseur peut s'enlever. M ka retire gwosè la nan yon clin d'œil. M gen dwa te gwo epi m pase a leta sexy. Nan 3 mwa a 6 mwa, sa se coûte sèlman 8000 dola. Guess what? Donald renmen m konsa. M son moun ki son, m tèlman zuzu, il y a des fois quand je fais l'amour, epi pandan ke m ap fè lanmou, epi lè m antre nan twazyèm syèl, epi bagay la chanje. Epi se fransè sèlman m pale. M p ap ka pran yon bègwè, yon bèbè ki ap di m ah. Se sa k fè m renmen nèg 40, 50 dola. 40, 50 dola, 5 dola, 10 dola, 20 dola pa è yo ki gen edikasyon. Paske papa m, papa m, le défunt, mon père, docteur Roger Lafontant, men sa l di m. Se tande m tande moun ap ban m papa m. Manman m se yon gran fanm li ye. Li konn nèg ki te kouche l la, li konn kiyès ki papa m. Li konn kiyès tou ki te vle m kòm pitit epi tout moun ki vle m nèt kòm pitit manman m dakò epi l ban m batistè yo. Paske se yon eklere li ye. Paske lè m ap kouche ak gason gen de lè m ap di chéri tu sais il y a des fois à la lueur des jours qui nous ont grandi ensemble avec un attachement réciproque ki vle di gen bagay m vle gen lè m vle resite vè. M p ap ka pran moun sirèt tankou w ki elve par soi-même et par income tax ti granmoun sosyal, ant parantès federal, se sa sèlman k pou ta fè ou yon bagay nan sosyete a, epi pou m ta leve w. Non. Se sa k fè matant Ani, ou konnen ke nou pa tèlman gen bezwen sa a. Nou se yon bann moun zuzu. Yon bann moun fòme, yon bann moun klas, ki gen yon edikasyon familyal e sosyal, et nous avons aussi le savoir-faire, ou p ap konprann ou pa t al lekòl, le savoir-faire et le savoir-vivre, ki vle di se sa k fè m pa t ap ka leve w, se gogo girl sa pou ta pran, la deplumage, el de Carlos. El Santos de plumage se sa w ye se li pou ta pran dezespere ki pa menm pale anglè ni kreyòl ni fransè byen ki gen 5 timoun deja lavi l fini ki pa konn sa l ye nan sosyete a epi ki ap chèche yon nèg epi pou yo mete yon rad 2000 dola yo se son des m'as-tu vu ke se Miami ki fè yo moi je viens d'une famille présidentielle. Manman m te all that, Gertrude Toussaint, elle est une très belle femme, une syrienne, une très belle tête de femme, de poids que tout le monde le connaît. Tout moun konnen Gertrude Shop Okap. Depi m fèt m jwenn manman m gen gran magazen, nou rete nan kay konbyen etaj, 14, 15 chanm, anlè kòm anba konbyen, menm 7, 8 bathroom san konte twalèt parèy sa w konn sèvi Ayiti yo. Ou menm se kokayin avèk dwòg, se vole kredi kat ti granmoun, federal income tax fo kredi kat, se sa ki fè w ka mete soulye 2000 dola. Men pou mwen se diferan, se sa k fè m pa t ka leve w. Lè Nana te ban m kòb li an, m di al lekòl avè l. E l mache di tout moun, men Natacha se yon frekan li ye, men sa l fè. Nou rete zanmi, men valè m avèk standa m, m kenbe, je tiens à ma personnalité, et moi j'ai une, m gon standard, et avec une tête haute, parce que je me connais, et aussi que la personnalité, il est un fruit qui caractérise l'image de soi-même projetée aux autres, menm pou sauvegarder le titre, m pa t ap ka mennen yon moun devan medam yo. Menm si manman m ta mouri, m gon tonton m son zuzu, qui est le vénérable Maçon Lange de Miami, tout le monde le connaît, il est mon oncle, le frère de ma maman. Mesye sa tèlman saj, m pa janm wè l ap anmerde moun nan entènèt. Se toujou yon bib ki nan men l. E se yon djab li ye. Oh, tonton, je m'excuse. Woy, m di tonton m djab, frè manman m, le petit frère de ma maman. Cheri, si w ap tande m, eskize m, men se yon djab ou ye. Men w toujou gen bib la. Je te garantis 99 sur 100. Enbesil tande. M pa di 100 sur 100 paske an matematik on ne dit pas 100 sur 100. On dit 99 sur 100. Si m di m gon ti virgule n ap rete. Paske m pa konnen nou, m pa konn adrès nou, m pa konn kay nou, de quelle familiarité. Koudabra nou pa t konn chifonnen koudabra m, nou pa pale fransè, nou pa pale anglè. Okontrè, se madanm ou m fè vann pou 12 600 dola. Gran mèsi chyen se kout baton l m pran baton, li tonbe joure m, li di m vòlè, li di m tout kalite bagay. Kote w soti w tonbe la? Se ou ki vin fè m vin ba w kourkoul m vite w? Qui êtes-vous? Kisa w ye m pa ye? Ou s on volè ki gen mugshot. Tout vi w ap mache vole income tax moun, vole sosyal moun, ti granmoun epi pou kanpe nan computer pou ap fè yo voye fo kredi kat, fo bagay se nòmal pou mete yon soulye 2000 dola. Tout vi w ap mache vann dwòg, vann kokayin, ou pa janm mennen. Ou s on doktè? Ki degre w? Mwen menm m s on moun ki gen yon nivo fakiltatif, m gen master degre. M gon master degree, m gon master nan Health Administration ke m pran nan Phoenix. Ki vle di m genyen anpil etik. M gen dwa kontinye jiskaske m pran yon doktora, m ka rive tout sa yon moun vle ye. Epi dezyèmman, m kale w a zewo. Premyèman, m pa nan vòl. Dezyèmman, IRS p ap chèche m. Twazyèmman, m pa abize ti granmoun yo. Sa moun sa di la? E Toma blòk. Ou pa ka di m al anba w nan paj mwen. 746 moun k ap gade m. M pa menm kwè w konn pale, menm eple non byen. Se menm jan DJ Bèbòy, lè w ap pale w di, kòman rele, Elèn Senlo, Elèn, Elèn, je suis venue, je suis venue, je suis venue là pou fi a. Shut up. Bann low class moun.